Bon, ok, bonswa, fanatik mwen yo. M ri fanatik mwen yo dèske m fyè, dèske m parèt apremidi a la ki se 19 jiyè 2023 pou m pote ti grenn konbinezon sa yo pou nou. M pa pot loto 4 ni loto 3. Men m santi m fyè dèske m parèt. Men nimewo a pa bliye l ki se plis 1 829 651 16 77. Ok, m vini pa vini pou jwèt, m vini pou m ede moun ak zafè kòb lekòl timoun yo. Ok, depi kounya pou n kòmanse prepare, ebyen se sou chanèl sa menm ou ka fè koze. Konnen chanèl sa se pèdi maten, rekipere apremidi, ebyen ann pati. E ou menm ki te abòne, ki t ap tann Loto Ayiti Pòdepè 345 antre la, m di w mèsi. E m ap mande Bondye aswè a menm pou tou tonbe sou yonn pami 4 grenn maryaj sa yo. Èske w avè m? Ok, an nou pati. Èske w pral abòne? Oubyen èske w pral pataje? Oubyen èske w pral depoze yon like? Se yon sèl fason ou ka ede Loto Ayiti Pòdepè 345 se lè w kite yon like. Lè w ban nou yon pataj, sa fè nou fyè. Nou travay pi di. Okontrè, m te gen yon ti pwoblèm, pa t two grav, m te gen yon sanksyon 2 semèn. Ok, jodi a yo leve l pou mwen, m di mèsi avèk pwopriyetè YouTube la. Ok. Si son dezòd ki te fèt, mwen te kwè ou retranche sa, m pa konnen. Ok. Nou gen Georgia ki te jwe 289, 80, 51. E nou gen Florida ki jwe 149, 85, 69. Nou gen New York ki jwe 559, 71, 38. Maryaj. Nou gen 26, 09. Nou gen 19 04 nou gen 14 30. M pap fè dezòd. Loto 4, fò m met loto 4 pou fanatik mwen yo. Loto 4. Loto. Loto 4. Loto 4 chif. Grenn loto 4 chif la pap lòt ke 09 09 40. Ok, li pap lòt ke 26, 26 pa 30. Ok, se 2 grenn loto 4. Boul, konbinezon boul pè nou pote pou sware a la pou New York, Florida, Georgia, ou menm ki Sendomeng jwe kote ou vle. Paske nou valide nenpòt kote. Nou gen 88, 99. Se boul sa yo m wè ki valab pou sware a la. Ok, 2 boul pè. E bò kote 38, nou gen 88. Bò kote 49, nou gen 99. Men gon bagay. Ann gade pou nou wè sa l ye. Ann pase pou boul kraze yo pito. Boul kraze nou gen 14, nou gen 19, nou gen 09. 09 se dèyè 45. Pa vre? 09 dèyè 45. Ok. 09 dèyè 45. Epi 14 19 dèyè 69. Nou ta sipoze jwe a 54 wi. Paske 38 doulè soti ou ka pran 54. Men 45 pa t sot twò lontan. N ap refize 45. Ok, an nou pati. En, boul pou kore nou gen 26, nou gen 13, nou gen 04, nou gen 30. Ok. Men ki kote? Ban m gade. Ok. Men ta sipoze gen 46 mentnan. Ta sipoze gen 46 wi. Men a konbyen konbinezon nou pral jwe? Se 5 konbinezon nou te sipoze pote. Men pa gen pawòl anpil, ok. Nou gen 14, nou gen 19, nou gen 09. Nou gen 26, nou gen 13, nou gen 30 e nou gen 04. Sa vle di nou gen 7 grenn konbinezon nan men nou. Men si m ta vle di yon boul pou ta met plis kòb, m t ap konsidere 09 kòm boul ki ka fè premye lo. 09 te ka fè premye lo, 14 gen anpil tan dèyè 69. 69, nou t ap konsidere 19 pito. Nou t ap konsidere 19 ka ban nou yon premye lo, kit nan New York oubyen nan Florida. Epi nou t ap vin dèyè, atansyon, nou t ap vin dèyè 04. 04, 3 grenn boul sa yo. Nou t ap fin pran yo, nou t ap met sa a 2 dola, 2 dola, 2 dola, epi rès yo nou t ap mete yo 1 dola, 1 dola. Ebyen, sa vle di m byen kanpe la wi. Bon, nou p ap fè videyo a twò long non, n ap met fen nan videyo a. Demen si Dye vle ka gen koze, ok? Pa bliye se pou New York, Florida, Georgia. Se Loto Haiti Pòdepè 345. Babay, m ale wi fanatik mwen yo. M te kontan wè nou. I love you. Bye.